RTJ, Radio Télé Jacques. RTJ, Radio Télé Jacques. RTJ, Radio Télé Jacques. M pa konn al dèyè m lakay mwen, al frape pòt kay mwen, ou menm a papi t konn parèt. Konn gen lòt plizyè nèg la, nèg yo kanpe nan bout wout, men misye papi ap konn parèt lakay mwen al rele m. Èske nou pa rele m 2 fwa lakay mwen pou m al jere anba ansanm avè nou? Chen nan baz la, vire tounen, detanzantan w wè zam nan nan men yon nèg. Detanzantan w wè zam nan nan men yon nèg. Men pwoblèm nan. Èske zam nan konn nan men misye? Zam nan konn nan men l wi. Nan men l wi. Zam nan konn nan men majorite nèg yo wi. Zam konn nan men l wi. Ou pa konn zam sa? Zam sa pa konn nan men w? Kisa m sot di la? E pa ou k ap poze m kesyon non. Se chèf la k ap poze m kesyon. Èske ou pa konn zam nan pa konn nan men w? M di w, m wè zam nan sou katye a. Ou wè l sou katye a? Ya, m wè l sou katye a. M pa ka fè manti, di m pa t wè l. Bon nou menm ki chèf anlè a nou wè zam sou katye a. Chèf kisa? Chèf, konbyen kòb yo peye? Non, rete an plas.